Bon, yon gran bonswa pou nou tout. Nan yon ti tan ankò, n ap wè vizaj k ap pale a. Men antretan, se mesaj la avan vizaj la. Mesaj sa a, se yon mesaj m ap voye bay Ayisyen parèy mwen yo. Sètadi, se yon Ayisyen k ap pale. E m ap salye tout konpatriyòt k ap viv nan peyi a, ki gen vwa o chapit, tankou jounalis yo, entèlektyèl yo, nèg jaden yo, fanm komès yo, kote nou ka rankontre ak anpil moun pou nou fè echanj. Sou kesyon postaj nan entènèt oubyen pòs nan entènèt de aktivite oubyen reyalite peyi a. Mesaj la ta ka adrese avèk jounalis yo oubyen nèg ki gen telefòn nan men yo. Nou konnen nou fè peyi a yon gwo mal. Se vre nou nan nesesite. Men nou fè peyi a yon gwo mal lè nou ap poste yon seri de aktivite, yon seri de evenman de peyi a sou pretèks ke se sansib, nou sansib pou peyi a. Kote n ap montre sitiyasyon ki pa bon, ki move, aksyon k ap poze nan peyi an. M ap di nou, gen lòt peyi yo ki gen aksyon ki pi grav, pi sal, pi mal k ap rive ladan yo, yo pa poste yo. E lè konsa, abitan peyi an ap fè elòj pou peyi yo, renmen peyi yo, yo fyè de peyi yo. Men nou menm lè n poste sa n poste yo, lè n resi rive derape oubyen deplase kite peyi a, ou konn kòman yo trete nou? Yo trete nou pòv, sa vle di nou sot nan yon peyi ki gen povrete. E lè n ap byen reyalize, sa k ap pase nan peyi nou yo, etranje yo konplis ladan l. Men nou menm si n te konnen vre, gon seri de reyalite oubyen aktivite, evenman, se pa sou telefòn nou, se pa nan kamera nou yo ta dwe pase pou avili peyi a. E peyi an, l ap rete kote l ye an, li p ap deplase. Men se nou ki reprezante peyi an lè nou deplase al yon lòt peyi. Se imaj nou n ap tèni, pou di vrè n ap sal lè nou poste jan de evenman sa yo. Konsa, mwen te ka konseye nou pou nou sispann fè sa. Men poste bagay ki bon, fè elòj pou peyi nou tou. Ale nan zòn ki bon yo, zòn ki bèl yo, evenman ki bon yo, poste yo tou, fè elòj pou peyi an. Se tèt nou n ap sove, se respè nou n ap konsève, se fyète nou n ap konsève lè nou fè sa. Paske li pa sonnen byen, li pa bèl ditou lè nou rive yon kote, endepandaman de efò ke nou fè, endepandaman de etid nou fè, endepandaman de nivo entèlektyèl nou, endepandaman de ran sosyal nou, pou malere pase nou ap trete nou pòv. Menm si nou se agwonòm, doktè, jounalis, il sifi ke nou kite peyi nou. Depi nou pa gentan gen kapasite, nou pa t gen posibilite pou nou te domine lang peyi a, pou nou travay nan domèn nou, se nan pwodiksyon nou prale. Se pwodui nou pral pwodui pou peyi a. E lè nou rive nan pwodiksyon, lefè ke nou pa domine lang nan, yo mete menm moun ki pa t al lekòl, yo mete chèf nou pou souzestime nou. Lè sa a, sa fè nou panse ak lakay. E mwen wè anpil nan nou ap met chay sou do pèp ayisyen. Di wi, se pèp ayisyen ki pa konn sa yo vle. Se pa vre! Si w fè bon analiz, w ap fini pa wè pèp lan pa met tèt li nan sa li ye a. Se vre kè yo nwa, gen ladan yo kè yo nwa, kè yo di. Se vre gen ladan yo ki mechan. Men gen kote nan mond lan ki pi mechan pase nou. Gen kote nan mond lan kè yo pi di pase nou. Si nou vle nou ka chanje sitiyasyon an. Nou youn pè lòt, nou youn rayi lòt. Ann pran nan kad biznis. Si w ap vann chiko, m ap vann chiko, m gentan pa ka chita bò kote w la. E lòt peyi kote w rive, 3, 4, 5 machann chiko pa gen pwoblèm pou yo reyini menm kote. Si chiko pa l la fini, w al achte l, li di w, li refere w, si w pa jwenn nan men l, li refere w yon lòt machann chiko parèy li pou w al achte nan men l. Men nou menm, non. Gen yon lòt reyalite politik ke n ap viv ann Ayiti ki anpeche sa chanje. Pandan m poko nan nivo, pandan m poko nan pòs la, pandan m poko devan reyalite an, m ap konbat kont reyalite a, m ap konbat kont sitiyasyon an. Men kan m rive nan menm nivo a, kan m rive nan menm espas la, kan m rive nan menm etap lan, mwen fè menm bagay la e m fè pi mal. Sa vle di, nou manje manje bliye. Donk li ta bon, li t ap trè bon si nou ta sispann vann vye imaj de peyi nou. Gade byen pou nou wè. Nou ap elimine nasyon an, pwòp pèp parèy nou, Ayisyen parèy nou, e lè n rive nan peyi etranje yo, nou wè yo pa ban nou enpòtans nou menm nou ba yo a. Enpòtans nou bay etranje a, yo menm yo pa ban nou l. Lakay nou si yon etranje vini, se li nou ankadre, tout premye plas yo, tout opòtinite yo, se pou etranje. Poutan, nan yon lòt peyi, lè n rive, tout opòtinite yo, tout premye plas yo, se pou pitit peyi a. Se lè pitit peyi a fin manje, lè sa a etranje a a jwenn plas pa l, a jwenn rès la. Pou yon etranje jwenn premye plas nan peyi etranje, pou yon Ayisyen jwenn premye plas nan peyi etranje, fò l gen anpil kapasite e fò l gen yon kapasite dominant. Fò l gen yon kalite ke yo pa jwenn nan men pitit peyi a. Men si kalite Ayisyen genyen an, yo jwenn li nan pitit peyi a, menm si kalite Ayisyen an ta 10 pousan e kalite pitit peyi a ta 7 pousan, se pitit peyi a k ap pase. Donk nou menm, nou pèdi fyète patri nou an. Nou pèdi fyète pa nou an. Depi yon moun rankontre w, wi, gen povrete, gen povrete, gen mizè, povrete, mizè, povrete, mizè. E jodi a entènèt la p ap bay manti. Nou menm nou bay entènèt la manti, men entènèt la p ap bay manti. Sa nou mete sou entènèt lan, se li l ap remèt. Men nou menm gen kèk bagay n ap mete sou entènèt la jodi a, nou dwe repanse sitiyasyon an. Èske se yon emosyon? Èske se yon endinyasyon? Èske se yon fristrasyon? Si se yon fristrasyon, si se yon endinyasyon, si se yon emosyon, nou menm n a wè l anndan videyo a. Babay, bon dimanch, bòn semèn.